Apa m pran w la? Nan kisa w pran? Sa w vin fè la? Oh. Sa m vin fè? Kòman w ye cheri? Se pa m pa janm wè w. Konsa w rete w lage m? M pa lage w non, m toujou ekri. Bon, bon m pa janm jwenn mesaj ou yo. Sa e pa mwen. E pwoblèm sinyal la ki fè m pa ka jwenn mesaj. Kapab sa pou jan m te gentan abitye avè w konsa m rete m pa janm tande w. Ah Jezi, gad yon mennaj m genyen papa. E Digicel pou di sa. E apre sa menm, m vrèman renmen fason w penyen an wi. E sitou gon bèl souri tou menm. Men, youn nan bagay tou menm, pou jan m te gentan fin abitye avè w, m pa kwè w te ka fè m sa menm. Bon m pa fè w anyen pou jis pa konsa non. Bon m pa janm tande w, m pa janm wè w. Ah, mezanmi. M panse w pa nan peyi ankò wi. Bon m pa nan peyi ankò. Oh bon m pa janm wè w. Apa m pran w la? Nan kisa w pran? Sa w vin fè la? Oh. Sa m vin fè? Kòman w pran m nan menm? Bèl koup wi. Kòman bèl koup lan? Koup timoun ou koup amerika? Silvouplè wi. Kanpe pawòl mwen. Kòman w pale ak nèg mwen silvouplè? Kòman w pale ak nèg ou? Kòman w pale ak sa w pral di m? Sa m pral di w? Sa w pral di m? Sa w fè la avè l la? Kòman sa l ta fè la? Eh demwazèl silvouplè wi. Oh, m chita m ap pale a yon moun menm. M chita m ap pale a yon moun. Sa l ye pou ou menm w ap pale a yon moun nan? Ki jan de moun ou ye? Ki jan de kesyon sa w ap poze? Jounalis ou ye? Pou ki radyo w ap travay la? Kòman w pa gen dwa nan kisa? Silvouplè wi, m di w silvouplè pa. Bonswa, bonswa, bonswa. Wi, ou di. Oh, sa n gen la mesye? Yo, madanm ou ka tranche anba wi menn.